Ou sou chanèl Tout Koze a. Byenvini nan paj entènasyonal la. Tout koze nan mond la. Prezidan Larisi a Vladimir Putin resevwa tokay brezilyen li Jair Bolsonaro nan Moskou pou yon chita pale. Vizit sa a vini nan yon kontèks kote gen gwo tansyon ant Larisi ak peyi oksidantal yo, kote yo di Larisi pral anvayi vwazen li ki se peyi Ikrèn. Prezidan Larisi a Vladimir Putin di diskisyon yo konstriktif. Nan fen reyinyon an, Putin te deklare ke Brezil se pi bon patnè nou nan Amerik Latin nan. Li te di ke reyinyon sa a ki te fèt jodi a pral kontribye plis pou ranfòse relasyon ris-brezilyen yo. Jair Bolsonaro te di li an solidarite ak Lasiri. Vizit sa a ke mwen fè jodi a voye yon sinyal klè kon klèwòz pou lemond antye ke relasyon peyi m ap dirije a ak Moskou ap mache trè byen. Yo te tou mete aksan sou fason yo ka kopere nan domèn enèji, patikilyèman pou fòs nikleyè yo. Prezidan Bolsonaro te envite Mesye Putin pou l vin nan peyi Brezil e Prezidan Putin te resevwa envitasyon sa a kè kontan. Bolsonaro genyen pou l rankontre tou plizyè biznisman pandan vwayaj li nan peyi Larisi pou l diskite de komès ki ap benefis tou 2 peyi yo, selon sa AFP deklare, releye pa Vwadlamerik. Tout koze nan mond la. Gen minis defans Etazini an Lloyd Austin rive nan Bruxelles, nan peyi Bèljik, kote li pral fè chita tande avèk dirijan otan yo ak minis defans peyi alye yo nan moman plizyè dizèn milye sòlda ris ansèkle peyi Ikrèn nan nò, sid, nan lès peyi sila. Pandan reyinyon sa a k ap dewoule jodi mèkredi an ak demen jedi a, Austin avèk tokay li yo pral diskite kòman pou yo dekouraje Larisi pou l pa anvayi peyi Ikrèn pandan Loksidan ap ogmante defans nan peyi ki nan pati ès alyans otan an. Se yon moman enpòtan pou l'OTAN ki pa menm jan ak okenn lòt ke nou te janm wè anvan depi l'OTAN te tabli nan lane 1949, daprè sa Bradley Browerman, prensipal direktè Sant sou pouvwa militè an ak politik nan Fondasyon pou Defans Demokrasi a. Li di se la otan bezwen Etazini pou l dirije. Austin pral vwayaje nan Polòny ak Lityani, 2 peyi nan manm l'OTAN ki se vwazen Larisi, ki ap swiv sa k ap pase nan alantou Ikrèn avèk yon enkyetid k ap ogmante chak jou ki jou. Yon otorite wo plase nan sektè defans lan di nou pa ka pèmèt yon advèsè chache retrase fwontyè yo pa lafòs san li pa fè fas ak gwo konsekans. Pandan ke minis defans ameriken an Austin nan Polòny vandredi sa k ap vin la, li pral rankontre avèk prezidan Andrzej Duda avan l ale vizite sòlda ameriken yo. Etazini pral genyen apeprè 9000 sòlda nan Polòny avan lontan aprè ke Prezidan Biden nan kòmansman mwa sa a te bay lòd pou deplwaye apeprè 5000 sòlda anplis nan peyi sa a lè li te pale de enkyetid yo genyen pou sekirite akoz mouvman Larisi sot fè yo. Toujou sou menm dosye Larisi an, gen prezidan ameriken an Joe Biden deklare Etazini pare pou l bay diplomasi a yon chans pou ranpòte siksè pa rapò ak kriz Larisi ak Ikrèn nan. Men li di kounye a gen plis pase 150 mil twoup ris ki antoure peyi Ikrèn ak Belarus e li avèti ke yon envazyon toujou posib nan jou k ap vini yo, se sa Biden deklare. Nan diskou li pwononse nan sal Ès la nan La Mezon Blanch, Biden deklare Etazini poko verifye deklarasyon Larisi fè pou li di kèk nan twoup li yo wete kò yo sou fwontyè Ikrèn nan e ke yon envazyon nan Ikrèn toujou posib. Prezidan an repete pou l di tou apèl li te lanse bay Ameriken yo ki nan Ikrèn yo pou yo pati kite peyi sa a kounye a anvan twò ta bare yo. Nou pral kontinye jefò diplomatik nou yo an konsiltasyon sere sere ak alye nou yo epi patnè nou yo, toutotan gen espwa pou jwenn yon solisyon diplomatik ki anpeche itilizasyon lafòs ak soufrans imèn, nou pral pouswiv li. Minis defans peyi Larisi an rapòte jodi an ke kèk nan twoup yo t ap kite pozisyon yo ki prè peyi Ikrèn. Se t ap yon bon bagay, men nou poko verifye l. Nou poko verifye ke twoup ris yo ap tounen nan baz yo. Vrèman vre, analiz nou yo endike yo toujou nan yon pozisyon menasan. Epi, verite a pou kounye a, se ke Larisi genyen plis pase 150 000 twoup ki ansèkle Ikrèn ak Belarus sou fwontyè Ikrèn nan. Yon envazyon rete yon posibilite, se poutèt sa mwen mande plizyè fwa pou tout Ameriken ki nan Ikrèn, enben, kite pou kounye a menm avan li twò ta pou yo pati an tout sekirite, se deklarasyon prezidan ameriken an, Joe Biden. Nan mesaj ki vize pèp ris lan dirèkteman, Prezidan Biden souliye nou pa ènmi, Lèzetazini ak l'OTAN pa poze yon menas pou Larisi. Ikrèn pa menase Larisi, ni Etazini, ni l'OTAN pa gen misil ann Ikrèn. Nou pa gen okenn entansyon mete yo la non plis, nou pa vize pèp ris lan. Nou pap chache destabilize Larisi pou sitwayen ris yo, nou pa ènmi w. E m pa kwè ou vle yon lagè kote anpil san koule ak Ikrèn, yon peyi ak yon pèp ki pataje lyen familyal, istorik ak kiltirèl avèk nou, se sa Biden deklare. Prezidan an te pran lapawòl kèk èdtan aprè Larisi te anonse kèk nan twoup li yo ki tap patisipe nan egzèsis militè tou prè fwontyè Ikrèn nan tap kòmanse tounen nan baz yo. Pi bonè jodi an, prezidan Larisi an Vladimir Putin te deklare Larisi pare pou chita pale avèk Etazini epi l'OTAN sou transparans militè, limit sou deplwaman misil ak lòt kesyon ki genyen rapò ak sekirite. Yon enfòmasyon ki rapòte pa Associated Press e Sandra Lemaire de Lavwadlamerik tradui. Tout, tout koze nan mond la. Nou prale nan peyi Almay, gen chanselye alman an, Olaf Scholz, te refize soumèt tèt li pou fè yon tès anti-Covid lè li te rive nan Moskou avan chita pale avèk Prezidan Vladimir Putin nan. Daprè yon sous ki te pale avèk AFP e ki mande pou yo pa site non li, chanselye alman an te fè yon tès e se yon doktè ki soti nan anbasad alman an ki te fè tès la pou li lè li rive nan aryopò a. Daprè plizyè medya, chanselye a te fè tès lan nan avyon an yon fwa li te rive nan kapital ris lan. Otorite Larisi yo te mande pou tout manm delegasyon alman an ak jounalis ki te akonpanye chanselye a prezante yon tès negatif ki fèt 4 jou anvan yo rive nan peyi Moskou. Yon senmenn de sa, Macron te refize fè tès lan tou lè li te rive nan Moskou, daprè sa pòtpawòl Kremlen an Dmitry Peskov te di. Se rezon sa ki fè Putin ak Macron te fè chita pale a sou yon tab byen long pou yo te ka respekte distans sanitè yo. Mesye Scholz te chita sou menm tab sa a kote te genyen yon gwo distans ak Mesye Putin, Olaf Scholz nan Moskou jis pou eseye desann tansyon kriz ki genyen ant Larisi e peyi Ikrèn kote gen deplwaman plis pase 100 000 militè ris sou fwontyè li genyen avèk peyi Ikrèn. Tout, tout koze nan mond la. Toujou sou dosye kowonaviris, aprè Lespay, Grann Bretay, Lalmay, Lafrans ak kèk eta nan peyi Lèzetazini, Laswis ki anonse jodi mèkredi sa a ke yo deside leve kèk mezi ke yo te pran kont kowonaviris lan. Apati demen jedi 17 fevriye k ap vin la, moun kapab rantre libelibè nan magazen, restoran, etablisman piblik e posib san mask, selon sa otorite yo deklare nan medya releye pa AFP. Yo toujou kenbe aplikasyon mezi pote mas lan pou transpò piblik, etablisman sante yo jouk fen mwad mas ki gen pou vin la. Otorite peyi Laswis yo deklare yo konstate yon bès konsiderab de maladi kowonaviris la nan peyi an, menm jan ak anpil lòt peyi deja leve mezi entèdiksyon nan kesyon èpòt yo, afè kesyon tès PCR antijèn nan, anpil peyi deja wete mezi obligatwa sa. Malgre Lafrans anrejistre nan dat 15 fevriye pase a 142 253 nouvo ka chak jou, yon bès de 40 pousan nan yon semèn sèlman selon sa Reuters deklare. Soti fen lane 2019, pandemi an deja fè 6 milyon moun mouri nan mond lan selon sa OMS deklare. Tout, tout koze nan mond lan. N ap mete yon bout avèk paj entènasyonal lan, kote nou prale nan peyi Iran, nan Mwayen Oryan an, kote yon jenn fanm 17 lane mouri dekapite pa mari li, selon sa otorite yo deklare. Mona Ghazal, se non jenn fi sa a ki mouri tèt koupe nan peyi Iran, yon zak ki fè anpil pale anpil senmenn ki sot pase a. Ti madanm nan ki t ap viv nan lwès peyi Iran, nan pwovens Kouzistan, nan yon videyo k ap sikile sou rezo sosyal yo, montre ke mari ti madanm 17 lane a, Saja Heydari, t ap mache ak tèt ti madanm nan nan men l avèk yon souri sou vizaj li. Se sa ajans ofisyèl laprès iranyèn rapòte, releye pa CNN. Chèn televizyon amerikèn nan fè konnen videyo k ap sikile a montre ke asasen an ki se Heydari te gen yon kouto nan men n ak nan lòt men an tèt jenn fi an. Mona te kite Iran pou l te rann li nan peyi Tiki pandan 4 mwa, kote papa l te fòse l tounen nan peyi an e se bèlmè l ki rapòte avèk jounalis koze sila. Jenn fi sa te marye nan laj 12 lane e laj minimòm pou moun marye nan peyi sila se 13 lane pou fi, 15 lane pou ti gason. Leta nan peyi Iran deja mete anba kòd asasen an ki se Heydari ki touye ti jenn fanm 17 lane a, enben papa li ak tout moun ki konplis nan lanmò sila. Se pa premyè fwa ke zak sa li menm ap rive nan peyi Iran kote 2 zan avan gen yon adolesan 14 lane ke papa l te touye l aprè l te kite kay la, l te mawon kite kay lan pou l t al rete nan nò peyi Iran selon sa nou jwenn sou paj CNN. Tout tout koze nan mond la. Se la nou bout ak paj entènasyonal la, mwen se Nelson Joseph.